Hey! E pa ou menm sa k te fè m gate randevou m nan, hein? Ou wè men, ou fè m chanje ide, ou gen bon chans m pa fè tenten pou fanm tande men. Ti vagabon. Oh! E! E! Maxime! Sa k pase la? Eta misye. E! Maxime! Oh! Nan ki eta sa w ye la? Fò m mennen w lakay w pou al benyen monchè. Leve papa. Oh oh! Santi pise. Monchè Maxime, sa k pase w konsa menm? Ah man, tèt mwen fè m mal man. N a pale de sa yon lòt jou menn. Oh, ou pa di m ou fè 3 jou yon sèl rad sou ou monchè. Bro, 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 jodi a ki jou? Jodi a ki jou? Talè, talè, jodi a ki jou monchè? Jodi jedi. Oh, jodi a madi wi menn, gen randevou jodi a wi. Ah, w fè m ri, ah, bay blag. Ki jou te vin lakay la? Ki jou te vin lakay la? Lendi a. Lendi a, wi. Jodi a jedi. M fè 3 jou nan lari. Bon, m te di w ann ale avè w. M te di w m pral avè w, ou fè m malonèt. Pa di m se mari fanm nan ki te kenbe w ki bat ou konsa non. Pa di sa Samy monchè. Kòman sa? Ou konnen gen nèg ki ka kale m nan vil la. Epi tou kote yon nèg pral jwenn mwen pou kale m tou? Hein? M konn sa. Monchè, ban m eksplike w sa k pase a menm. Sa k pase menm? Èske w konnen menn, se Sara menn m jwenn kay Sandra? Kisa? Sara ou jwenn kay Sandra? Kòman sa? On ti fi m deja pa menm vle wè menn, m jwenn li anndan. M gentan konn sa l al fè wi. L al bay manti sou m anndan. Ah, pa fè sa monchè. Sara e madan Tali li ye menn. Bon ou konn sa wi baz. Ebyen wi, men sa l al fè anndan kay Sandra, sa l al fè kay Sandra. Yo gon bagay a yo de. E ou menm, sa w gen a Sandra? Sa w gen a Sara? Sa w gen a Sara? Mezanmi, m gen a ni a Sandra, ni a Sara. Pase, yn fwa ke m te gen pwoblèm avèk Sara, li al kay Sandra, la m gentan konnen m nan lou. Men sa k pase frè m. Ou pa konn, ou konnen bagay la deja, m Ah, pa fè sa monchè. Ou pa konnen m gen pwoblèm avèk Sara. M pa konnen m gen pwoblèm ak Tali tou. Ou gen pwoblèm ak Tali? Ah, pa vin bay blag la monchè. Tali pa ka bon patnè w pou gen pwoblèm avè l menn. Ou genlè pa janm pase kay Tali a. Bon, m pa gentan mal nan kou. Monchè, w ap bay. Sa vle di ou gen pwoblèm ni a Sara ni a Tali? Tali e bon patnè w li ye se vre frè m. Zanmi, m kwaze avèk Sandra, e, menm di Sandra, Sara. Ap sal kò l nan lari a, fè grimas. Mwen, li di w l ap fè spò. L ap swe nan lari a. Pa fè sa, monchè. Ou rekonèt Sara, monchè, pa tout bagay pou di, monchè. Bon, e sa l ap fè vre? M kwaze avè l epi m di, m pa konnen ki ti kont, ti kont yo te genyen an. Bon, w nan bagay la tou, ou pa konn sa, m pral fè w tande sa l di. M di, bonswa madan Tali. Ah! Patnè, sa k rete pou manzè te fonse sou mwen an, m pa wè l menm. Sa w tande a l di konsa, se nou menm, nou menm nan k ap pran Tali. Ou ladan tou wi, mwen menm avè w. Li di mwen menm avè w k ap pran Tali, k ap fè Tali vin vagabon, k ap fè Tali, k ap fè Tali konn fanm, tout sa. Tali yon timoun piti li ye? Yo, gade tou. Patnè, m p ap ba w manti, m manke jigote manzè nan lari a wi frè. Menm kote a tou a, m pa nan pale avè l, m vire m ale. Poutèt mo ou di l madan Tali pou sa, Zanmi, sa sèlman. Pou l voye w anlè konsa. Men dènye bagay la. Tali, nou manje ansanm, nou bwè ansanm, m vin lakay ou pou m vin pale w de yon bagay. Misye tankou yon fanm menn, misye pran m, misye pran m. De betiz misye manke di m tou non frè. Mwen menm, ou konnen, m tanpere m a misye, sèlman sa m sonje m te di misye, m te di misye lanmèd pou li. M annik vin pale misye de fi a, misye ap monte kò l, l ap pouse kò l menn, m vin wè se konplo, konplo yo fè. Nan, m pa ret sou, m pa ret sou yo non, m pa ret sou yo. Men bon, men sa k pi esansyèl la menm, ban m eksplike w bagay la byen. Ou sonje jou w te vin lakay la, lè m t ap sòti la, m te di w kite m sòti pou kont mwen an. M te di w m pral avè w, w te fè m malonèt. Ah, monchè. M pral kontre a fi a, frè. Kwaze m pral kwaze a fi a. M pa konnen si se yon konplo, frè. Si l di nèg la vin tann mwen, paske Maxime ap vin la tou. Petèt w a wè Maxime, w a bat Maxime. Men e pa sa vre. Paske jan m te wè a, mwen e pa t sa. Men e sa m di, e pa sa. E pa sa, monchè. Sa w pral di a, e pa sa l ye, monchè, tande. Nan epi, m pral parèt nan koub la konsa, m gentan wè patnè a parèt. Patnè a lòk. Kòmsi m pa konn sa k te gen, men m kache. Lè m vin gade m wè tout bagay yo, tout simagri a fèt nan lari a, mwen bon, m vire, m di, en en, en en Maxime, met nèg sou ou. Wa fin abiye w pou al wè yon fanm, pou al kwaze avèk yon fanm, epi pou kite abiman an sou ou, bagay ou, ou gen lòt bagay pou regle. M tou franchi kay Sandra. Patnè, m annik ouvri baryè a frè m, premye je m wè, se Sara! Epi ou konn ki tenten l di m ankò, ki tenten, ou konn, yeah, tèt mwen standby man. Ou konn ki dènye bagay li fè m ankò ki, lè m parèt men m fin salye tout moun, epi li di, Hey! Jodi a jounen m gade, oh m fò m al pran bon beny pou m retire pou m retire giyon sou mwen. Giyon! Sa M giyon. Bon, bon m di w. Yon bèl ta nan kont ansanm avèk Tali. Sa e bagay ki revyen li menm a Tali. Li pa gen dwa pou l di ni mwen ni ou n ap gate. Ou menm e sa, ou menm e se paske w konnen ou menm ou nan bagay la tou ki fè w e sa w pran. Poukisa w pa wè kote m nan, kisa m pran la tou? Ret nan sa m ye a. Sa pase. Ou pa, kòm ou pat, ou te deja pat konnen mwen k ap eksplike w. Ou konnen w kòmanse konprann bagay la. Sa poko fini non menn. Ou konnen menn, kounye a m kòmanse ap wè ki pawòl m ta bay Sandra. Paske m sispèk, jan m wè yo 3. Ou konnen depi fanm chita yon kote patnè. E lè 3 blòdè chita yon kote, y ap pale de lajan. Men, depi fanm chita yon kote, tripotay li ye frè m. Mwen li pa, m di shit, tripotay, m pran nan tripotay la. M apèn rive nan kay lan la, so. Ou pa ta fè ide jan mwen kontan. Fè atansyon avè l, li gen yon ekip bagay ladann ki ka kraze l kote pou ou fè atansyon, li gen pafèt. Fèmen pòt la. Yeah! Sensèman, pitit, mwen tèlman kontan mwen nan peyi mwen. Ah, m p ap ba w manti, fò w vin chèche m pli ta paske fòk nou al bwè, fòk nou al bwè mini, mini mache. Mwen gen lontan men kite peyi a, so. Bon, m gentan papa, m konnen ou fin awoyo la. Yeah, poko ouvè valiz la non, mwen konnen w, m konnen w trè byen. Oh, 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 pa sèl mwen ki w okipe. Yeah. Ey, tande non, ban m nouvèl, ban m nouvèl zanmi an. Sonje zanmi nou te sòti avè l dènye fwa lè m ta prale a? Yeah, ban m nouvèl li, li la. Rele l di mwen la, epi pita n ap mennen yo sòti, ou konprann? Pa gen pwoblèm, so m apèn rive la, m pral fè on ti repoze mwen, ou konprann? Paske mwen jan fatige, sensèman, moun nan, gade nan èpòt sa yo enèvan, kòmsi moun yo pa gen anyen pou yo fè. Depi nan antre a yo vini ap mande w, mande w, kòmsi yo pa ka al plante patat, yo pa ka al plante bagay andeyò pou yo fè kòb, chèche yon travay, epi pa ka plede mande moun. Baz, m p ap ba w manti, gon bagay, gon dènye bagay m di fi a, frè, si Tali konnen l, m cho. M di, m tou di l konsa, gade, mwen se yon fanm sòt li ye. Oh, a monchè, fò kòmanse. M di mwen ak fanm sòt li ye, bagay sa, m pa vle wè l, bagay sa, l nan inivèsite a, men mwen l pa ka fè m pran pòz ki bò. M te janm konnen l, m te janm konn nan ki inivèsite Sara te ye, frè. Patnè, m mete atè, m mete atè. M pap ba w manti, m tande m gen pawòl, genlè Sandra gen plis pawòl. Li pase. Ah monchè, li gen yon detektè de mensonj. Lè li gade m li di m, oh bagay, li gentan santi ke m ap bay manti men m pa fè l kwè si l gen dwa pran kèk ladan yo. Ou pa konprann. Men m jwe yon kou m di konsa, lè m wè l kòmsi bagay m wè l, m ale pou m bo l, li pouse m bagay. M di ebyen m al, m di l èske m mèt al lakay mwen? Fi a di m wi m mèt ale. M ale. Baz, menm moman an, m pap ba w manti m tou pase pran yon ti gwòg pou jwèt konsa wi frè. Ah, pa di m sa monchè, ou pa ka bwè gwòg pou jwèt monchè, moun pa konn bwè gwòg pou jwèt non papa. Baz, ou konn sa k pase? M kòmanse santi m renmen Sara e Sandra anpil. Sara, Sandra. Hoo! Tèt chaje. Yo, m pral fè yon kanpe sou. M pral fè yon kanpe sou. M pral fè yon kanpe sou. Sou pil dezòd ou konn ap fè la. Wi, m pral fè yon kanpe sou sa paske m sispèk menn Sandra se yon egzamen li ye menn. Fò m pase egzamen an menn. Men lekòl la tou ou konnen fò w pa like tache meeting nan non. A monchè! Nan meeting nan mwen k pi fò. Lè ou k pi fò papa. Mwen k pi fò monchè. M ka fè kou pou pwofesè pou rechèch mwen fè. M konn sa. M konn non se yon bon ti bagay ou ye. A lòt semèn nan la, ou pral bay fanmi m piki. Ou pral ban m piki. Ebyen, ban m di w yon bagay frè m. Menm lè Tali se yon nèg pou n evite ni li ni Sara, men fòk n al kay Tali wi. M oblije di w sa. Kisa? Fòk n al kay Tali. Fèk talè a m ap di w menn gen pwoblèm a nèg la ou di m al kay Tali menn. Fòk ou oblije al kay Tali. M te manke goumen avè l wi menn. Non menn, menm lè sa, nèg la e patnè w li ye. Nou byen depi lontan, nou toule twa, twa ti jèn ansanm. Ebyen si w pa al kay Tali. Ok, ok, sa m pral fè la kay nèg la menn? Non bon, si w pa al kay Tali, pou l al pale ak Sandra pou ou. Sandra ap panse ke ou renmen a Sara wi papa. Se sa pou w fè pou w ka retire tèt ou nan kou wi frè m, si w pa chwazi fè l. Non, menm mwen m konn bay blag toutan. Men m pa ka kite w nan kouri non frè m. Se sa pou w fè wi. Paske Sandra pap gen lòt bagay nan tèt li, li pral met nan lespri l ke ou te renmen a Sara wi. Paske w reponn ou konsa. Mwen menm, m t ap janm renmen a ti fi sa. M pa di sa, m pa di sa monchè, pa fè sa monchè. Madan patnè w li ye, men kanmenm ou konnen. Sèlman men, men si m al kay, si m al kay, si m al kay pa li menm. M ap aranje sa monchè. Se ou, e ou k ap devan. Ah, mwen k ap mennen w monchè, w pa bezwen pè monchè, m ap aranje sa monchè, w pa bezwen pè monchè. Ba, ba misye menm menm. Ebyen sa w fè menm. Ann al met rad sou pou n ka al kot misye a. Ou konprann? Sista! Ah non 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 se pa janti fò w pa fè m sa m nan telefòn w ap Baby kòman ou ye mwen kontan wè w gade jan li vini gwosi gade li tèlman fè cho ou wè bò isi sa mwen menm pou tan m konnen m vin fè Ayiti m pap ka rete nan zòn sa non n ap chanje kay la mwen pap kapab e lè fini poukisa tout bagay sa yo gaye la konsa depi piti ou pa janm renmen ranje anyen men sa sa sa. Sista, dam nan pap fè travay, ou pa wè valiz la m ta pral sot al deyò avèl m just kitel. Oh mon Dieu, wè desideman kay sa mwen menm mwen pap ka ret ladann pou tan m konnen m vin fè Ayiti m pap ka ret la non avèk ti vantilatè m konnen w gen nan chanm ou an non mwen menm mwen pap ka sipòte oh nap chanje kay la ki kote ou pa konnen yon kote anfenkont tande non wè dè demen si Dieu veut. Ou ta sipoze tcheke yon moun pou ale verifye, m pa konnen, ki kote ou daprè ou menm ou panse ke n kapab jwenn yon kay kòmsi pou nou rete, ou konnen anviwònman an, klima an ti jan diferan de la a menm. Kòman moun Ayiti fè a chalè sa a? Sista, mwen menm mwen renmen Vivi Mitchell. Mwen pap kite l. Toutan w ap voye m nan Western Union, toutan w ap voye m nan Western Union, anyen pa janm rive m. An, ou pa ta renmen bò isi an? Sista, w ap achte yon klimatizè? Avèk pil ti valpa sa yo m wè deyò pou pa ta renmen bò isi a, m wè talè a Nèna ap pase yo gentan ap voye je yo nan machin nan y ap gade. Kijan w te kite m? Ou te kite m lage? Tande, ban m di w yon ti bagay, ou gen dwa bèl ti fanm, yo renmen w, yo pa fè w anyen, yo pa p vòlè anyen sou ou, men si w te otreman pitit yo konnen w gen kòb, konnen se kòb la yo t ap pran nan men w. Ki plis enpòtan, sa w fè pou moun la pitit? Tande non sista, m konnen w pa renmen kabrit, e kabrit wi m ba dam nan fè. Kabrit, kiyès ki pral manje kabrit la? Mwen menm ou konnen k manje kabrit. Sista depi lè w vini an wi mwen rele w nan telefòn mwen di w e kabrit m ba achte. Ou, mwen di w mwen gen plizyè zanmi k ap vini la ok, ou mèt achte kabrit pou yo mwen menm se kochon konnen m manje, mwen renmen griyo kochon mwen depi m vini Ayiti se ban mwen vyann kochon mwen pou m manje. Mwen p ap manje kabrit la. Kabrit la pran l, pran l, voye l anlè, fè kado l plen moun deyò la. Ou rele manman m deja? M poko rele, madanm sa pral pale anpil nan tèt mwen. Enben rele manman m pou kochon paske dam nan pap ka netwaye kochon an pou kò l. On pakèt bagay ki anndan chak jou pral chak jou m konnen w pral gon pakèt zanmi k ap vin la. E ou menm sa w ap fè, sa vle di ou pa ka ede l netwaye kochon an? Sista, ti sorry ou bliye, e lekòl sèlman w mete m. Oh oh. Enben antouka m ateri sou teritwa la pitit bagay yo pral chanje kounya. Kounya yo pral mande m pou m anboche yon lòt, yon lòt, yon lòt fi mete nan kay. A ki kòb? Dayè jeran sa deja pa respekte moun. A ki kòb? Voye l ale n ap pran lòt. A ki kòb? W ap w ap chèche yon lòt djòb pou ede m? Se pa paske w konnen m pral gradye ki fè w antre, ou kòmanse w ap fini sista. Apre sa mwen menm m ap ede w. Ok, m bliye si se te mwen ki te esklav la, m ap travay pou m ba nou randman. Antouka, m pral ba w 200 dola la, w pral achte, w ap tchenji achte yon kochon pou mwen. Achte yon bèl kochon, achte yon bèl kore kochon mwen, pou m jwenn bon jan vyann nan. Epi pa achte kochon ki rèd, paske gon seri de kochon po yo di, m pa vle yo. Enben, m ap voye mesye a Kwadèboukè, m ba l di l ap jwenn. Epi sa w pote pou mwen, mwen, m ap pral. An se sa m pote a ki enpòtan, ou pa bezwen konnen kijan mwen ye, si mwen anfòm, se sa m pote. Men malèt la la pitit, voye l anlè epi mete l dèyè pòt la. Ou konn sa w renmen w deja, ou k ap fè m pa engra non sista, m p ap janm bliye sa w fè pou mwen, ou plis kon manman wi. Dèyè bous ou ye la? Ou konnen m renmen w. M pa vin a yon goud cheri. Se pa vre! Ou gentan di w ap voye achte kochon. M pa vin a yon goud, m vin a sèlman kòb pou nou manje, m pa vin a kòb, m pa pote anyen pou ou. Fòk mennen m nan pisin ou mwen. Non nou pral soti talè, m gentan rele zanmi m nan la vin chèche mwen, mwen tou di li pou li gade si l te kapab e tcheke yon machin pou mwen, m ap lwe youn pou yon semèn, apre sa gon lòt machin mwen genyen k ap antre paske reyèlman m pa ka vire tounen ap plede peye kòb peye kòb pou m ap lwe machin. Ou konn sa k pase? Sa k te pase desanm 2017 la p ap pase ankò tande, depi zanmi w yo la w bliye m mwen, w ap pran m ap ba w tout danje. Yo toujou pran m pou yon bebe, y ap vin pote seyòm, pote krèm pou mwen, yo pran m pou yon timoun. M pa timoun ankò non, m pa gen 15 an ankò. Sa w te ye? Alo? Wi, alo, Sandra. Bonswa. Oh. Se ki? Non, se kòmandan Joby. Oh, ok. M devan lakay ou a, vin kote m non. Oh, ok, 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 ok. Bonswa, Sandra. Bonswa, poukisa w fè sa? M te nan komisarya a epi m fin travay, mwen wè menm kepi m bliye anndan an. M tou pase kote w la la. Sa w vin fè devan lakay mwen an? Sandra, m pa la pou m fè w mal, oke? M pa te esplike w tout bagay deja? Kisa w esplike m nan? Ou pa menm mande m ak kiyès m ap viv. Avan ou annik wè m ou peze tèt mwen men kounye a w just debake lakay mwen san w pa avèti m? Sandra, jiskaprezan w ap di sa la menm. Ou konnen menm, djòb la se pwoteje e sèvi, Sandra. Si w pa gen anyen m pral avèti w menm. Sa mesye sa ap di m la? Oke, oke, men mwen, men sè m nan fèk antre la, kisa m pral di si yon moun parèt? M pa yon moun lage non. Sè w la fèk antre la? Wendy pitit, menm rad mwen poko retire sou mwen, m apèn rive la, tèlman fè cho, e reflechi m ap reflechi la pou mwen, kounye a m ap retire bòt nan pye m, pou mwen ta voye pran yon klimatizè, tann mwen, pou chanm mwen an, paske li fè twò cho, e anplis m ap chanje kay la, paske sensèman mwen menm m pa ka rete bò isit la avèk tout chalè sa, jamè de la vi. Ou pa ta travay maten an? Talè. Fò ti tann. Sandra! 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 Kot manzè fè? M ap rele w talè, m ap rele ti sè m nan la, m pa konn kote l gentan voye kò l la, siman l al di mwatye planèt lan ke m sou tè a la. Sensèman, ti pitit sa a mwen, fò m fon jan avè l. M ap rele w talè, oke baby. Love you, bye bye. Ciao. Kot Sandra fè la? M bezwen voye met bòt la anndan fòk m wè kote l fè la. Sandra! Kote l do fè la? M wè baryè a ouvè, l gèlè deyò a. Si m oblije sot deyò a pou sa. Ok, men mwen, men mwen, M pa pral fèmen okenn kote, ou pa pral dcpj, ou pa pral okenn kote, m pa fèmen okenn kote menm. Ok, ou ka kite sijè sa men mwen. Wi, wi. kòmantè sa m fè vin byen move la konsa? E gran sè m nan, m ale, m ale. Gran sè, gade yon tenten mesye. Se pa granmoun ou ye? Ou mèt met nan machin nan. Ou mèt met nan machin. Al avè l zanmi. Ou pas tou granmoun menm. Se yon wi, konbyen minit mwen gen depi mwen vin la? Se dènye minit mwen te pran la tou ba. Tout Wanda! Yes! Ou pa sou li, ou pa gen pouvwa men. Fuck you. Vit vit mwen menm. Come on! Sa k pase w la? Se lè ou te voye m al dèyè. Talè, kòmsi ou wè ke mwen menm mwen pa t ap bay manti. Lè mwen di w pil ti vwayou ki deyò a yo, se yo k fè w plezi, k fè w pa ka ret anndan, lè m voye yon bagay pou manman m, ou just pa janm ka al pran li atan. Se sa w ap regle, ti malandren sa yo, se yo menm w ap frekante? Grand sè, sa w panse a se pa sa non. Kisa l te ye m jenou chita nan fucking vwati avèk yon enbesil k ap pale osi. Tale, sa k pase w la? Se yon wilibwi li te ban mwen lè ou te voye m al dèyè pran kòb pou manman m nan. Sa w panse a e pa sa non. M pa konn tande, ou konn sa w ap fè ki byen, si w santi ou granmoun, ou bezwen gen nèg, just kite kay mwen an, epi fè yo ba w ni kay, ni machin, ni lajan pou manje tou, epi mwen menm m ap pran lajan nan m pral okipe yon lòt moun ki nan bezwen avè l. Non, m pap fè sa ankò. M vin la m ap chèche bagay pou mete nan pye m pa ka jwenn moun m ap rele w pa ka jwenn ou m bezwen al fè zong mwen m pa ka fè zong sa k pase w la? Gade wè si w pa t rive nan laj pou moun pa leve men sou ou ankò krazèt mwen m t ap fout defèt figi w la a kalòt epi fout ou anndan pou mwen al chèche sandal m met nan pye m pou m ka fè zong mwen. Eskize. Deplase w lè m di w. Eskize. Epi enbesil la ap pale avèm osi dwòl konsa l pa konn kiyès mwen ye non. Patrick, apa w vin la, ou rete byen fache ou pa menm pale avè m, sa w gen la menm? Oh! Nòmal, yè, yè pandan m ap sot lakay ou la, on ti vagabon tire kou sou mwen nan lari an. Li tire kou sou mwen. Kòman sa? Siman w te nan kont avè m? Depi lè w konnen m, ou janm konnen m konn nan kont a moun? Ou janm konnen m konn nan kont a moun? Amwen ke se youn nan nèg sa yo. Bon m pa konnen paske Martine te plen nèg. Men, li te toujou konn ap pale m de yon Maxime. Maxime? Yon ti patnè nwa, li gen gran pa fouten epi li gen bab. Li toujou renmen met linèt. Siman se misye ki t ap swiv mwen dènyèman lè m te a Martine nan. Bon, m pa konnen. An, ebyen se konsa, konsa tou si misye te gen zam li t ap fizye m nan lari an pou Martine. Oh oh. Bon m pa konnen non. Ou pa bezwen fache konsa. Sa deja fin pase. Ou konprann? Sa deja fin pase ou pa bezwen rete fache konsa. Oh. Sa k pase w la? Kounye a la e sè w la ki voye w la tou? L ap teste m pou l wè si e vagabon m ye? Kòman l ap te, depi lè Martine ale a, m pa janm pale ak Martine. Epi fò m di w tou. Alo. O, chè enspektè, kòman w ye? Pou m pase kote w kounye a? An, m byen bezwen w, m bezwen eksplike w yon bagay. Nan kèlke minit m sou ou. Ok. M pap ka rete non. Fò m ale. M gen randevou a. Wap ret fon ti tan avè m toujou Patrick? Fon ti rete avè m non. Monchè, jan m di w bagay, se tout bon n ap fè bagay yo menm, m pa gen pwoblèm menm. Mwen E konsa menm papa. Ey, an palan de sa menm, ou wè mwen menm, m ap rive kot Tali a. Misye se yon nèg ki frekan l ye. Si misye konnen l pral moute sou mwen, m ap domaje l plat. Ah, pa fè sa monchè. E gason ni misye, fò n jere bagay lan gason tande mesye. Non, Bay ti sistèm fanm sa fòk nou kite l ok men pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. M pa ka nan tenten konsa monchè. Pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa ok. Depi w di m. Ok frè m. Li ap bay sou mwen la wi men si ke si. sa, monchè. Kote di w pa nan bagay konsa menm. Ah, pa fè sa, monchè. Maxime, Maxime. On se connaît? Comme le monde est petit, bien sûr qu'on se connaît. Ou bliye si yè pandan w te sou te vin chita devan pòt lakay mwen? Wi. Heureuse de te revoir. Bon. Aprè sa, pwoblèm ou yo te rezoud? Wi, bien sûr, paske jodi a nou wè. Menteur! Ban m di w, e ke yè m te pran yon nimewo pou m te rele w, e ke m pèdi nimewo a, m pa t anrejistre l. Donk, m panse ke li t ap preferab pou m ba ou nimewo m. Atan, m ap ba w kat mwen. Alò, w a rele m. Sa w panse? A plis. Wap byen jwe papa. Sandra.